Manzè kanpe l di konsa li pi konn chante ke Bedjine. Men fò n konn rezon yo. Pa di m w ap pale de Esther Djapot. Pa di m w ap pale de Esther Djapot. Esther Djapot pa menm ka chante mizik a se m nan byen menm. Kounye a w ap pale m de Esther. Timoun, let's be for real. So kounye a m ap pale de mwen menm, Rutshelle, Bedjine, Dena, avèk anpil lòt, tankou Felicia Ross, epi nou ap di m Esther Djapot. Esther pa menm ka chante mizik a se m nan byen non. Mèsi Mike. Non, non, non cheri, Esther pa ka chante avè m cheri. Manzè kanpe l di konsa li pi konn chante ke Bedjine. Men fò n konn rezon yo. Premyeman si nou pa t konnen, Anie Alerte gon pitit gason se pitit Kadilak li ye. Pitit gason l toujou ap di konsa ke se adopte l adopte l la. Si nou pa t konn sa m di nou sa. Alò m pa pral rantre nan lè detay kijan l te fè pran pitit la nan men Kadilak. Men pitit gason Anie Alerte konn ap di se adopte l adopte l la, enben se pitit Kadilak li ye. Men li pa nan men Kadilak li nan men manzè. Apre sa n ap wè tou li choute sou Pedro Force. Li choute sou Esther Supri bien sûr. Eskize m. W ap wè kote l voye yon pwent sou Esther Supri. Pa bliye, 4 ans de cela, si n al gade m kwè mizik sa li a 12 milyon, li te fè yon mizik ase avèk Pedro Force. Sa vle di w ap wè kounya la, li choute sou Esther Supri. Pran san nou pou n konprann bagay la byen. Anie Alerte gon pitit avèk Kadilak, li gen pwoblèm avèk Kadilak, li choute sou Bedjine. Li gon pwoblèm avèk Pedro Force, li choute sou Esther Supri. Se sa k rele w malfini pa jwenn poul, li pran pay. Kounya la, lefètke li pa ka di Kadilak anyen, li pase pran Bedjine. E w ap wè nan bay li a, li entegre Rutshelle ladan l, li fè konprann Rutshelle se pi gwo fanm ki genyen nan HMI la, yon fason pou l kapab desann Bedjine. Sa vle di, ou mwè li desann tèt li tou, paske si w nan yon milye, epi se Rutshelle se konkiran tou, epi kounye a w ap di konsa ke entèl pi konn chante. M panse ke, menm si entèl te pi konn chante pase w, se yon lòt moun ki pou di sa, e pa ou menm k ap di sa ankò. Paske w ap evolye nan menm domèn avè l. Sa vle di li se challenge ou. Ou konprann? Sa vle di moun nan pito desann tèt li yon fason pou l ka desann yon lòt moun. Pedro Force, misye, lè l te fin fè mizik la avèk Anie Alerte, li te pwomèt Anie Alerte ke li pral fè yon duo nòmal ansanm avè l. Sa vle di, nan plas kote Esther Supri ye a, Anie Alerte gentan konnen se li ki ta pral nan plas la. Enben, Pedro Force fin fè yon mizik avè l, epi sa rete la. E w ap wè, pandan Anie Alerte ap pale a, gon kote ou wè li firyez anpil fas a Pedro Force. Li di se yon moun m p ap janm pale avè l, m p ap janm pale avè l, tout bagay sa yo. Men l pa ka bay rezon ki fè l di l p ap janm pale avèk Pedro Force la, ou l pa nan moun konsa. Al swiv konvèzasyon byen. Sa vle di ou wè, gon pwoblèm k ap jere, gon pwoblèm k ap jere la. Sa vle di, sa nou wè a, li pa mizikal sèlman.